Tradisyonèl. Ok, m konnen wi, lòt la ka di m konnen wi, sa la ka di. Donk, mwen fòk ou moun pale de mwen. Fòk ou pale. Donk, si w ap pale de mwen, se paske w dèyè m wè tout sa m ap regle. Vicky, si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen. Hello hello mes amours kijan nou ye m espere ke nou anfòm jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou avan menm ke m antre nan video a map remèsye tout ansyen abone m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abone ou welcome pa bliye kontinye abone like epi pataje banm kite nou avèk intro m nan pou nou antre nan video a tou dwèt. Nou kòmanse joure a kalezo. Nou te vle joure n vin joure la. Nèg ou an, nèg ou an, nèg ou an, jan l renmen w Milova. Ok Kalezo poze w tèt oh! Non m fatige, m tèlman monte desann, ou konnen m ap prepare fi ma sè Leni fi, m pa vle moun YouTube manje m oblije ba yon bon bagay, m tèlman monte desann tèt mwen fè m mal. Desen m gen tounaj pi rèd. Ok mezanmi map pran la pawòl anvan kijan nou ye mes amours so Milova potko la fòm remande nou kijan nou ye menm si m la avè nou lontan map pran la pawòl anvan map pale nou de rankont mwen ansanm avèk Milova rankont mwen ansanm avèk Milova se nan MK Agency se la nou te rankontre epi nou te mare sosis zanmitay nou nou te byen alèz ok oh ki bagay sa Milova wap fèm pè. Ou mèt pale. Milova ap kraze live la nan men mwen. Mwen ti Ok, ou mèt pale. Ok, so nou te mare sosis zanmitay nou. Bagay timoun te vin mete nou nan ti diskisyon. So, m gen 3576 moun k ap gade m la. Premye sa m ap di, m ap mande Milova eskiz paske mwen te lanse l yon move pwopo lè m te di l ke l ap dòmi sou ravèt. Mezanmi se pa t janm vre, se jouman k pa konn bèl. So m pa vin desann figi m la, men se prèv de matirite n ap fè, se prèv granmoun n ap fè, lefètke mwen te di l l ap dòmi sou ravèt. M pa t di l sa san rezon, se paske l te fè yon live m te santi l blese m. Se pa ki fè mwen te lanse pwopo sa. Mezanmi Milova m koube m byen ba pou m mande w eskiz pou vye pawòl sa m konnen ki te fè nou nan gwo kont jiskaprezan, men m swete sa pa repete ankò. Donk, nou te eseye aranje sa deja, sa pa t mache, men m swete sa se yon dènye fwa nou pa timoun piti ankò, nou granmoun, nou gen matirite. M konnen jouman pa konn bèl. So m fè yon pakèt tan avèk bagay sa k ap rache kè m paske m konnen ou gen rankin. So Widiana sa ou pa t janm renmen ankò depi lè pawòl sa te fin lanse a. E dezyèm bagay m ap di, sensèman pou afè foto ki te pibliye, sensèman wi m te di l byen klè ke se ou menm ki te voye yo bay Doudoune pou Doudoune te sal mwen. San ipokrizi m ap di l, jiskaprezan sa nan tèt mwen. Men se pa paske m kenbe w anba kè m. Se pou sa moun ki te nan antouraj ou te di m, te eksplike m, ke yo te ba w konsèy, yo te di w non pa fè sa, men yo te arive fè l, yo di ou pou w te ka vanje de mwen. Pou te ka vanje. Ok, ban m rektifye sa pou ou. Talè m ap ba w pale, mwen kite m fin pale. Ok. Bon, se moun ki te nan sen m, ki te nan sen w, ki te di l wi li pa lòt ke ou paske l te ba w konsèy, li te di w non pou pa lage l, e se konsa w ka vanje de mwen. Paske m te di w m ap dòmi sou ravèt malgre moun nan te di w non se pa sa w ka fè se yon jèn fi parèy ou so men Doudoune anba live lan la tou li ka demanti li gen dwa di se pa Milova ki te fè sa li te jwenn foto yo so mwen mande eskiz pou tout bagay sa moun ki te mete m anfas Fedna yo m pa janm met Fedna nan afè m klè depi premye fwa lè m t ap pale a m t ap pale a Milova tipikman E m pa t janm pase sou kote, m te jis pa t vle site non l pou bagay lan pa t grav. M pa t janm t ap pale avèk Fedna. M p ap di nou kraze relasyon m avèk Fedna non, m p ap janm di sa. Men nou pale anpil vye bagay nan kòmantè ki fè jounen jodi a nou pa twò wè nou kole sere. Ok mes amours, donk mande eskiz pou bagay sa yo, m swete bagay sa pa repete ankò e Kounye a nou granmoun, poukisa w rele anmwe a Kechou? Kounye a Milova ou ka pale, aprè sa lè nou fin pale nap bay aksè ansanm avèk fanatik yo pou yo poze nou kèk kesyon epi pou n ale. Ok, premyèman pou afè ke map dòmi, m tap dòmi sou ravèt lan, deja m te deja konnen se te yon manti l te ye paske malgre tou. M pa t nan pozisyon sa ke m ye a, men yo konnen ke m pa t gen yon vi ki te twò mizerab, ok. Tout moun konnen depi de moun nan diskisyon, yo p ap janm di l ou bèl, m renmen w, w ap byen viv, w ap dis, w ap dat. L ap toujou di l de pwopo ki pou deranje l. Ou konprann? Sa pa t deranje m e ou te di m li tou, li te ban m plis fòs avèk kouraj tou pou m te travay pi di, pou m te bay tèt mwen vi ke m ap mennen an. Ou konprann? Donk, lè ke ou nan diskisyon ansanm avèk moun, moun nan di w yon bagay, oswa ni nan antouraj ou tou, petèt moun nan gen dwa fè yon blag ansanm avè w, li di w yon bagay, sa tou, paske mwen se konsa m ye. E sa fè anpil moun ka toujou di Milova gen anpil ènmi. M pa gen anpil ènmi non, m pa chache rantre nan sen moun m wè k ap ban m pwoblèm demen si Dye vle. Olye pou m kòmsi m gentan close ansanm avè w pou al vin ban m pwoblèm, m tou mete w, m tou ba w limit ou. Dayè ou konnen m byen, ou konprann? Donk, dòmi sou ravèt la pa t deranje m ditou, ditou, ditou. Li pa t deranje m. Li pa t, sensèman, li pa t deranje m. Sa te deranje m paske se te premye moun ki te moute, ki te live, ki te pale konsa de mwen e ki te di yon pakèt bagay ki pa t verite tou. Donk, m pa t wè kòmsi yo te gen plas yo, sa te fè m mal, m te kriye anpil. Men m pa t kriye pou afè bagay ravèt la, ou konprann? Paske m se yon tip de moun kòmsi toujou pran kritik mwen yo pou m pote chanjman lakay mwen. M fè anpil chanjman lakay mwen e jounen jodi a si m ka la ansanm avè w tou, se paske m jwenn anpil kritik, fanatik yo ap di oh, ou toujou nan kont, non ou pa entèl, ou nan kont a sesi, ou nan kont a sela. M vin wè ke li pa nesesè pou nou toujou nan chyen manje chyen, paske nou soti, nou se yon staff ki soti lwen. Sitou mwen ansanm avèk Maestro Kerwill, Maestro Kerwill konn sot Kafou, dèfwa li konn ap soti pou l pran wout a pye pou l vin choute pou nou, dayè li pa t gen yon bagay vrèman, li te jis renmen sa l ap fè a l te fè l. Mwen menm tou, m pase anpil mizè pou m la jodi a, m pa t konnen sinema t ap bay lajan, m te jis renmen l, m te tou rantre ladan. Men m pran anpil kou, m pran anpil, anpil trayizon tou sa, men m te toujou di m ap vanse pou pi devan. Konsa tou, m pa. Mwen menm, m konn fè foto nu, m pa janm jije yon jèn fi ki fè foto nu, voye bay mennaj li, ki kòmsi ki ap pran plezi avèk mennaj li. Sa fè pati de yon relasyon. Ou konprann? Men, m te twouve sa li absurd, kòmsi pou, ban m di w, gen de bagay moun di w paske ou tèt ou, mwen menm yo pa janm fè m sa. Paske yo konnen kiyès mwen ye vrèman. Gen de bagay moun di w fò w reflechi 100 000 fwa. Premyèman, m pa janm riske yon foto pou m voye ba yon medya. Paske m konnen medya sa demen si Dye ve, li pral sèvi avèk mesaj sa yo kont mwen. M pa janm pran plezi nan di medya whatever bagay sou nenpòt aktè, aktris li ye a. Paske m konnen sa m di an se yon prèv li ye. Menm lè moun nan ta di li efase l, fè l konfyans, ou pa konnen demen si Dye ve kisa l pral sèvi pou ou. Dezyèmman, antouraj mwen, moun m plis alèz ansanm avè l, li pa lòt ke Fednaelle. Si m ta di m pral fè yon bagay konsa, se Fednaelle pou m ta di, e Fednaelle pa t ap janm di sa. Ou konprann? M pa gen lòt moun m ta pral di, m pral pibliye foto Widiana. Ou konprann? San sans, kòmsi pou m fè yon bagay epi pou m di m pral pibliye foto, m oblije di yon moun sa pou moun nan ban m konsèy. Pandansetan, aktris MK Agency ki gen lang pase sa w pa konnen anpil ladan yo, ou panse m t ap fè yon bagay konsa? Non. La fò w ta reflechi 100 000 fwa, fò w ta di kèt. Wè Astrid ki te fè pati de gwoup mwen Astrid pa la, lè premye diskisyon mwen ansanm avè w la, lè y ap plede di yo gen foto, yo gen foto, epi bay, Astrid di konsa, ah Milo, m wè foto a anlè, m di l delete li. E pa pou kòmsi dezyèm diskisyon pou mwen ansanm avè w la pou n ta pran foto, pibliye l, poutèt kisa? Doudoune ka di sa. M pa janm, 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 janm fè. M p ap sèmante, m p ap plede. Men si ke m te fè yon bagay konsa Bondye wè se mwen ki te fè sa, on jou m gen pi mal k ap pran lari. Pi mal, pi mal, pi mal, pi mal. Kòmsi sa m fè la Bondye ap fè m peye l tou. M p ap di non, m p ap fè w kwè ke m pa t fè l. Jiskaprezan sa ka toujou rete nan tèt ou ke m te fè l. Men sensèman, m pa t ap janm desann osi ba konsa. Ok, ou konprann? M pa t ap janm desann osi ba konsa. Li pa kokorat, li pa kòmsi yon moun ki mature, kòmsi ki pa gen matirite, kòmsi ki pa gen yon foto ni yon fi parèy ou, pou voye l ba yon lòt pou fè videyo. Non. Pa vrè ditou. Donk moun, paske ou konnen se konsa l ye, se sa fè m ka jwenn se sa fè gen anpil divizyon. Depi youn close a lòt, ou wè yo te gentan di w, sa entèl te di sou ou, entèl te fè sou ou. Se sa fè yo pase anpil peripesi kòmsi pou yo mete mwen avèk Fedna do a do. Lè yo di Fedna yon bagay, Fedna toujou di m konn sa Milova ta fè. Donk se sa m bezwen gen lakay ou. Mwen gen bagay yo di m Fedna di, Fedna di, Fedna dat, m di ok, li di l dat sa, m pa menm di Fedna pa m tande w di tèl bagay sou mwen, paske m konnen kòmsi moun ki vin di m sa konn ki moun li ye, èske w konprann sa m di w la? Donk matirite sa fò w mete l, lè w alèz ansanm avèk, e pa sèlman pou mwen menm non, lè w alèz ansanm avèk yon moun, lè yon moun rele w li di w entèl di tèl bagay sou ou, kòman w fè konnen entèl di tèl bagay sou mwen, paske w te gon bagay ou t ap pale a entèl, kòman entèl fè w konfyans pou l di w? Èske w konprann? Fò w reflechi epi tou pou w swiv. E E sa k fè m toujou di mwen ansanm avèk Fedna, m toujou di nou trè edike nan sans sa. Paske gen anpil yo, yo di, e Milova di, Fedna di, e vre, Fedna ekri m, men tèl boutik la, m di, a bon, m di, bon, men kòman sa te ye li menm tou. Epi tou nou avanse, ou konprann? Donk pou afè foto a, m pa t ap janm desann osi ba konsa. Jamè, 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 jamè. E Doudoune si l vle, li ka bay prèv tou, m p ap janm desann osi ba konsa, m pa t ap fè yon bagay konsa. Ok? Donk, Antouka, dezyèm fwa ke nou te antann nou an, M te antann mwen ansanm avè w ak tout kè m, se te yon aktris ki te fè l, m te antann avèk tout kè m. Wè, men kòman m ye, depi m pa pale yon moun, m pa pale avè w, m pa ka fè sanblan. Ou konprann? M pa ka fè sanblan avèk whatever moun li ye a. Ou konprann? Depi m byen avè w, m byen avè w, m pa byen ansanm avè w, w ap wè sa egzakteman ke m pa byen ansanm avè w. Donk, ou di konsa ke m pa t byen ansanm avè w ak tout kè m, tout sa. E pa vre ditou. M te ba w tout, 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 tout mwen menm. Sa ke ou gen gwo san, se youn nan bagay m ap chache chanje lakay mwen. Mwen gen gwo san, donk alepòk diskisyon te pete lakay ou te di m sotiz tou, mwen di w sotiz tou, donk nou vin divize. Sa pa ta fè ke nan nivo m gentan vin ye a pou m al pibliye foto w. Ou pa te fè sa yon moun ta fè m, m ta gen foto entim li nan telefòn mwen, m pa t ap janm rann li sèvis sa. Paske mwen tou m gen foto entim mwen nan telefòn mennaj mwen. M fè sa souvan. Paske se youn nan bezwen yon relasyon, ou konprann? Donk, mwen menm li te still tèt mwen. Non, jiska prezan l ka still toujou nan tèt ou paske alavni ou ka jwenn vrè repons ou bezwen, ou ka jwenn kiyès ki sa. Men mwen jiska prezan m klè avèk konsyans mwen. Ban m di w, m pa bezwen chache okenn repons la ankò. Li klè. Ou di nan bouch ou ke se pa tou li te toujou nan tèt mwen. Non. Men apati de kounya la m jis retire l paske nan bouch ou, donk si w te fè sa se ou menm, sa se konsyans ou. Men mwen menm, m pa te janm anba kè m non. Men se te pi gwo malè ki te rive m nan vi m. Etan done ke aswè a la ou ouvri bouch ou, ou di m ke se pa t ou menm, donk se padone klè. Ok, donk m retire sa nan tèt mwen, m pa bezwen janm bezwen konn kòman yo te fè pibliye ankò, m pa bezwen konn bagay konsa ditou. Epi m jis, m just retire l nan tèt mwen, m konnen ke se pa t ou menm ki te fè sa, that's it. Ya epi tou, si Nati di konsa, Milova te di lap fèl, tout sa, poukisa moun nan pa ban yon mesaj kòm prèv, Milova voyel ban mwen, poukisa moun nan pa ban yon mesaj kòm prèv ke m voyel ba li? M se moun ki toujou ap chanje telefòn, dèfwa menm foto pa m pa gen sou telefòn mwen, m toujou ap chanje telefòn. Alepòk lè bagay sa pran lari, lè sa m gen iPhone, m te gen iPhone 11 Pro. Donk, m oblije kòmsi ou konnen iPhone se premye fwa m itilize iPhone. M pèdi tout sa m te gen sou Android mwen. Donk, pou m pa bezwen jistifye, m pa tap desann osi ba ke sa, wi. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ban m di w, fanatik yo te di konsa, yo konnen Widiana yon move moun, li fè l a tout kè l, men Milova te di nan yon live li gen rankin, li p ap janm zanmi Widiana. E pou pwomèt yo la, èske sa nou fè nou fè l a tout kè nou, èske nou mete granmoun matirite lakay nou, pou n pa kite ti bagay nyèzri mete nou nan diskisyon, vin fè live sou entènèt, vin fè jan de bagay sa yo. Si pa aza nou ta gen yon ti pwoblèm, n ap just jere l an prive. E m pa ta espere sa non, paske kisa n pral gen pou n gen pwoblèm? Ou konprann? Men, si sa ta rive kòm se lòm avèk lòm nou ye, pou sa just rete an prive. Ok, ban m di w. Relasyon moun ak moun toujou gen diskisyon. E de moun ki renmen tou kòmsi ki k ap fè lanmou konn nan diskisyon, m pa ta bezwen di pou de moun ki byen. Demen si Dye vle lòt gen dwa fè m yon bagay m fache, aprè demen gen dwa fè yon bagay ou fache. Nou jis bezwen matirite pou n di a Milova sa w fè m la m pa renmen l pa t bagay. Kòmsi nou pa bezwen yon lòt moun ki pral vin di oh Milova di sesi sou ou Widiana di sela sou mwen. Ok m konnen Milova ka di m konnen Widiana ka di. Donk anpil fòk yon moun pale de mwen. Fòk ou pale. Donk si w ap pale de mwen se paske w dèyè m ou wè tout sa m ap regle. Donk se taktik sa mwen anplwaye depi lontan.